Marzoni. Marzoni. Salut, salut, salut. Bon, mwen se DJ sou Dread Vibe. So, m di tout moun k ap gade videyo sa, byenvini sou chanèl la. Sèl sa pou fè an premye pa, but abòne a chanèl la, like videyo m yo. So, kite yon kòmantè pou nou, epi pataje videyo a. E si w pa konnen tou, kite kòmantè a anba videyo a, n ap reponn ou rapid. Wè sa m di w? Jisteman, gen yon pakèt moun ki gen telefòn yo, bon, yo tèlman gen bagay sou li, yo pa gen ase espas. Jounen jodi a, m pral montre w kòman pou mete ni foto, mizik ou genyen, videyo sou Google Drive ou, menm si w te siprime yo sou telefòn nan, depi w bezwen yo nenpòt lè pou w rejwenn li. Men kòman ou ka rejwenn jwenn li. So, nan dezyèm videyo a, m ap montre w kòman pou rejwenn li. Men jounen jodi a, m ap montre w kòman pou save tout foto ou genyen sou Google Drive ou byen rapid. Nou prale. So, si w vle, pou premye pa a, si w vle, ou ka al nan galri, si w vle, mwen di w ankò, ou ka al nan galri. Sa se yon fason ankò ou ka pase. Men yon dezyèm fason ankò ou ka pase ankò. Ou ka pase pa la, pa mes fichiers ankò, dezyèm fason an. So, li gen plizyè, li gen nenpòt 3 fason pou pase, pou fè l. But, ou ka vin la tou, nan Google Drive, pou ajoute foto a tou. Men, pou pi rapid, so, m ap tounen avèk ou pou pi rapid. Pou pi rapid, ou pral nan galri. So, ou pral nan foto. Wè, sa yo se de pwojè ke m fè pou yon seri de bagay, sa yo de pwojè ke m fè. Sa vle di kounye a la, pou fè yo trè fasilman, w ap tape men w la. Oubyen tou bòt telefòn, gen pe telefòn ki pa ba ou seleksyone a la, se men w pou tape epi pou l seleksyone. Wè, w ap seleksyone tout sa ou ka seleksyone la. Mwen menm m seleksyone 623 bagay m gen sou telefòn mwen an. Ni videyo, ni foto, tout seleksyone, epi w ap fè pataje. W ap fè OK. W ap fè pataje. Ale di la, ale telefòn mwen sou mod avyon, li p ap pran. Ou fè pataje. M di w sa ankò, w ap fè pataje ankò yon fwa. So. Wè, w ap fè pataje. Epi, w ap pran sa ke m di w la menm. W ap pran anrejistre nan Google Drive. Bon, m montre w li pi byen, wè. W ap pran konsa. W ap pran anrejistre nan Google Drive. Lè fini, se pou tout bagay se vre, m pral montre w. M tape men m sou Google Drive la. Wè la, li mande èske m ap save de foto sa yo nan Google Drive mwen. Si m vle, si m asepte avèk sa l di m nan, m ap pran anrejistre nan Google Drive. Lè fini, foto ap upload. But, mwen menm m pa bezwen. Sa e premye pati a ke m vin avè pou nou. Pou n eseye konprann li. Bon, m kwè nan pwochèn videyo m gen pou m lage, m ap montre kòman kounye a pou nou retire foto yo sou Google Drive la. Ankò pou nou mete yo nan galri telefòn nou. Sa se pou nou save foto nou sou Google Drive ak videyo nou, mizik nou, se pou nou pa pèdi yo. Bon, m kwè n ap jwenn rès rezilta yo nan yon pwochèn videyo m gen pou m lage, e m kwè m gen pou m montre nou kòman pou nou kreye yon aplikasyon sou pwòp telefòn nou pou chanèl YouTube nou. But kòman pou nou jere yon chanèl YouTube nan jou k ap vini yo. So, m ap vini ak videyo a pou nou. Se te DJ Zodwèt Young Dexter. So, se pitit nou. San nou pa gen vanse. So, like videyo a, abòne, subscribe chanèl la. Bye. pou yon pwochèn lòt videyo.